amours, mwen espere nou tout anfòm. Jodi a la mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a se de metye ke mwen pral pale ansanm avèk nou. E jis avan ke mwen rantre la, pwofite di byenvini avèk chak nouvo moun ke mwen genyen ki antre sou chanèl la. Mete w kòmsi w te lakay ou, ok? Pou antre nan sa ke mwen pral pale yo la, m ap di nou ke metye an li menm, li se yon art. Metye an se yon aktivite manyèl e se yon aktivite sosyal. Gen anpil moun ki pa kapab idantifye de tèm sa yo ki se pwofesyon e metye. Ebyen la ou pral jwenn posiblite pou wè diferans ki gen antre de tèm sa yo. Vrèman, yo toujou itilize youn pou lòt, men lè ke w ap gade gen yon diferans vrèman vre. E kòman ke ou kapab idantifye yo? M ap ba nou yon definisyon ki trè kout, ki pa difisil pou ke nou konprann sa ke mwen di an fasil. Ok? Depi ke y ap pale w de metye, otomatikman ou gentan wè aktivite manyèl, ki se travay ke w ap fè avèk men w. Ok? E depi ke w pale w de pwofesyon, ou gentan wè aktivite entèlektyèl. Mwen pral detaye yo ba nou pou ke pou nou kapab plis konprann. Metye a li menm, kisa ke ou jwenn nan metye? Ou jwenn kouturyè, ou jwenn plonbye, ou jwenn dekoratè, ou jwenn atizan. Se sa m panse ke n ap konprann, m pa bezwen site tout, n ap konprann yo. E pou pwofesyon, kisa ke ou jwenn? Avoka. Ansenyan, ou jwenn medsen, ou jwenn kontab. La, nou kapab wè diferans lan trè klè. Nou jwenn diferans lan trè klè la, lè ke y ap pale de metye e pwofesyon. Yon dire de 4 a 5 an. E metye an li menm, nonb dire l se kèlke mwa, ok? Se kèlke mwa, e se konsa li ye. M panse ke ou kapab idantifye li fasilman, byen ke li pa gen yon gran diferans vrèman vre. Gen de moun ki pran metye se kòmsi se pwofesyon, gen de moun ki pran pwofesyon se kòmsi se metye. Aktivite manyèl la li menm, li se yon aktivite detèminant. E kant mwen di w li se yon aktivite detèminant, cela veut dire se yon aktivite ki a une très grande importance. An Ayiti, n ap viv nan yon sitiyasyon deplezant. Kote ke nou gen anpil jèn vrèman yo mèt fini etid inivèsitè yo, men janm kapab travay, non, yo pa kapab travay vrèman vre, men si ke ou gen yon metye nan tèt ou, sa vrèman ede w. Ou wè lè ke w ap aprann yon bagay, chwazi yon bagay ke ou renmen, chwazi yon bagay ke se li menm ke ou santi ke ki nan sans ou, ou santi se li menm ke ou santi ou ta renmen konn fè l, ok. Men si toutfwa ke w al aprann yon bagay, pa rapò ke mwen genyen zanmi m ki ladan l, m just bezwen nan menm sal la ansanm avèk zanmi m, pou ke pou nou ka toujou pale ansanm, ok, m al ladan l. Men non, m fè zewo. Se sa ke m renmen, se ladan l pou m ale. Pa okipe ke zanmi nou ap di nou, oh, ann al aprann menm bagay, men non. Nou kapab zanmi vrèman vre, men nou pa kapab fè menm bagay. Si ke w ap aprann yon bagay, se pa rapò se zanmi w ki ladan l ke w ap aprann li. E pa metye w ap aprann non, se pa metye ke w ap aprann. Metye an li menm, si ke ou antre nan yon sant pwofesyonèl ke w al aprann yon bagay, se sa ke ou renmen ou dwe pran. Si ke ou fin aprann li, ou p ap pratike l, se kòmsi ou pa t bezwen aprann li. Lè w al aprann yon metye, se toujou bat pou ke pou pratike l, pratike, pratike. Ou mèt ke se pa yon moun ki pran w pou ke pou travay, men detanzantan, eseye pran materyèl ke ou genyen, oubyen e al eseye achte kèk materyèl pou kò w, eseye travay yo lakay ou, eseye fè kèk bagay ke ou te aprann fè deja, eseye fè tèt ou travay, fè, imajine w di ki modèl ke ou te kapab fè, ki tèl, ou konprann? Sa pral depan, m pa konnen ki sa ke ou te chwazi, ok? Toutotan ke w ap travay, se lè sa ke w ap vin plis ekspè nan domèn nan. Toujou ap manyen materyèl nan, ou toujou ap travay, lè sa la, w ap vin gen plis eksperyans nan domèn nan, lè sa w ap vin remèt pi bèl travay. Jodi a ou ka wè ou fè yon travay, demen si Dye vle lè ke ou retounen al fè yon lòt travay ankò, ou vin santi travay sa sòti pi bèl. Men pa janm fòse yon moun al aprann yon bagay ke l pa renmen. Moun nan k pou deside, moun nan k pou di ke l renmen sa li anvi al aprann li. Se si e sèten sa ke m ap di nou an, si ou menm ou gen yon moun k ap fòse w al aprann yon bagay, pa fè l. Aprann sa ke w santi ke w renmen an. E mwen kapab di nou, aktivite manyèl la li menm, li kapab yon lwazi, li kapab yon travay. Bon, pou mwen menm li tou de. Pou mwen menm li tou de. Pou mwen li se yon lwazi. Vrèman, lè ke m ap fè yon aktivite manyèl, mwen santi m vrèman rejwi, m jis santi m byen, ok? Dèfwa mwen konn grangou, mwen pa santi si m bon, m pa santi m te kapab leve nan travay ke m ap fè an. Lè manje m konn menm depase menm. M rete ladan l, ok? Fè ke mwen ankouraje nou, ou menm si ke ou pa t ankò pou yon metye, eseye al bat pou ke pou gen yon metye nan tèt ou, l ap ede w anpil, l ap fè w byen anpil, l ap menm ede fanmi w, l ap menm ede zanmi w, dèfwa ou gen yon bagay ke ou aprann, li vrèman bon pou kominote an tou. Ok? Sa, dèfwa, ou konn jis aprann bagay la, ou pa menm konnen konbyen moun ke li pral itil pi devan. Ou pa konnen. Se pi devan ou pral vin wè enpòtans sa ke ou te aprann nan. E ou konnen kisa ki pi bèl lè ke w ap aprann yon metye? Dèfwa, ou konn fin aprann, ou santi ou ta pran yon dezyèm, ou santi ou ta pran yon twazyèm. Se konsa, ok? Ou jis, pandan ke ou ladan, ou vin wè yon lòt kou ankò, ou santi ke kou a mache nan sanw, ou renmen l, ou renmen jan y ap travay la. Ou depi ke ou gen kòb, ou jis al ladan l ankò. Se konsa, depi ou kòmanse pran gou aprann, ou p ap fin aprann vrèman vre. Detanzantan w ap santi ke depi ou gen kòb lan, w ap santi ou ta dwe al pran sa, ou ta dwe al pran sa. M pa konn si w konsa. Mwen menm dèfwa e konsa m ye. Pote ti konsèy sa yo pou nou konsènan de metye ou menm si ke ou pa t renmen metye, mwen espere ke ou pral renmen metye. Se enpòtan anpil. Mèsi paske ou te rete ap gade videyo sa depi nan kòmansman jiska lafen. M ap mande w tanpri pataje videyo sa avè mwen e pataje li avèk yon fanmi w, pataje li avèk yon zanmi w. Pa bliye like videyo a, ban mwen ti pous la la epi a la pwochèn pou yon lòt videyo.